pakèt jenn gason pou granmesi nan lide gang non, men se yon sistèm ki kreye. Mwen menm si m te an Ayiti, m pa t mwen menm, se yon zam m t ap pran tou, kòman m t ap fè viv? Gon pakèt jenn gason k ap ki la, e opsyon yo pa gen ankò menm wi. Ban m di w. Ki pa ka vin Etazini la, ki pa ka al Sendomeng. Se nan yon geto l ka viv, li pa ka al okenn kote. Aktyèlman, si w kite Site Solèy, w al ret Dèlma, y ap tiye w pou bandi. Ou kite Site Solèy, w al ret Petyonvil, y ap tiye w pou bandi. M sot pèdi yon bon zanmi m la poutèt li kite Laplèn, li moute anlè a, yo tiye l pou bandi. Aktyèlman, si w nan yon geto, ou ta vle retire tèt ou, nenpòt kote w ale, y ap tiye w pou bandi. Ou t ap viv lòt bò a, w ap kite zòn nan pou moute an pwovens pou al viv, y ap tiye w pou bandi. Sa vle di kounya tout moun ret kote yo ye a. Kounya si tout moun ret kote yo ye a pa bouje, kounya ou pral mache, nou pral pran elikoptè de gè, nou pral kraze geto a, tiye dènye moun ki nan geto a. Ok, nou ba ou opsyon, ok, nou ba ou opsyon pou nou di ou menm ki pa bandi nan geto a, ou menm ki pa bandi nan Site Solèy sòti. Nou ba ou opsyon, sòti al ki kote? Nou ba opsyon pou moun ki kote Izo yo pou yo sòti, sòti al ki kote? E kwè yon masak nou bezwen fè, tiye pitit pèp la, tiye pil moun, epi apre sa pou nou fè konnen, apre sa pou menm grangou an, pou menm grangou an, timoun toujou ap dòmi nan lari, pou yo pa gen opsyon ankò pou nou reyitilize yo lè nou vle sakaje peyi an. Poz pwoblèm Ayiti toujou pou yon ti moman wi. E sa fè, lè m ap tande moun ap di, y ap al achte elikoptè ki gen chenn bal, e manje pou n achte bay pèp la wi, e lekòl pou nou mete wi. Kounye a, nou pral depanse kòb nou nan achte pil zam al tiye moun anba. Kounye a, nou panse pwoblèm Ayiti e pwoblèm tiye moun ki gen bagay sa yo. Non! Mwen, m anndan Site Solèy. M pa t wè ministè afè sosyal non anndan Site Solèy. M anndan Site Solèy. M pa t wè Teyat Nasyonal anndan Site Solèy non. M anndan Site Solèy. Leta pa t prezan non. Lè Leta pa prezan yon kote, se pèp la k vin Leta pwòp tèt li wi. M pral redi nou, nenpòt kote ki gon absans, l ap gon bagay k ap bouche l kanmenm. E ke jodi an, tout direksyon n ap pran pou nou fè, nou di nou pral fè dis, nou pral fè dat, e peyi a, e peyi a nou pral kraze pi rèd.